Fanatik YouTube nou yo, jodi a nou vin avèk yon videyo ki vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Men avan nou salye nou, n ap mande w gwo tonton sèvis sa a k ap bon pou ou, k ap bon pou nou tou. Silvouplè, gade videyo a jis li rive nan fen an. Paske preparasyon ki pral fèt la, l ap fèt nan fen videyo a, epi eksplikasyon yo bay avan nou rive nan fen an. Si ou pa gade fen an, ou p ap konprann anyen nan sa k ap di nan videyo a. Yon lòt fwa ankò. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a ankò nou vini avèk yon nouvo videyo kote ke nou pral pale w de anana ke nou tout konnen kòm yon fwi ke nou kapab manje e fè ji avè l. Anpil moun se sa sèlman yo konnen de li. Men poutan, anana se yon fwi ki genyen divès benefis ladan l ke w gen dwa pa t konnen. Kote ke n ap pwofite di w, anana gen ladan l vitamin A e vitamin C. Li genyen kalsyòm, potasyòm, asid folik, li gen fè ladan l, li gen vitamin sa yo, e li gen fè ladan l, li gen pwoteyin, mineral, li gen divès pwopriyete tankou bwonchit, sinizit, anti-dyare, anti-kansè. E si w se yon moun ki soufri pwoblèm nan ren, pa egzanp, pyè nan ren, e mwen garanti w ke si ou bwè yon vè ji anana chak jou, mwen garanti w w ap amelyore. W ap amelyore, dakò? E men sa nou vle pale w de anana jodi a, nou poko di l non, paske pou sa nou menm nou fè videyo a, nou poko janm pale de li. Tann mwen, mwen pral eksplike w. Se rechèch yo ke m fè, epi mwen pa vle pou nou ta panse ke anpil kòm anpil youtubè ap fè li, y ap bay manti, pou yo ka gen view. Mwen pa vle anpil nan nou k ap gade videyo sa pou nou panse ke se manti. Se pou m ka gen view ki fè ke mwen oblije pale konsa. Kite m li pou nou. Menm lè li parèt sou ekran, men se pa tout moun ki konn li espanyòl e ki konprann espanyòl tou. La piña es considerada un afrodisíaco natural, pues su consumo ayuda a prolongar la erección. Para obtener este efecto, es necesario consumir una taza de piña antes de cada relación sexual, pero los especialistas en el tema aconsejan que los hombres con una vida sexual activa incluyan esta fruta en su dieta cotidiana. Sa nou vin di w de anana a, se pa nou menm ki rete ki envante l. Se rechèch ke n ap fè epi nou soti sou li. Nou pa vle fè videyo Epi nou vin bay manti pou nou ka gen view, pou moun ka ede nou pataje videyo, non. Nou vle pale yon bagay ki se yon reyalite. Ebyen, n ap mete kèk foto kote ke nou fè screenshot e paj yo. Rechèch nou t ap fè yo, pou nou menm pou nou wè li. E nou vin pale w de gran benefis ki genyen lè w ap konsome anana. Anana li menm, yo di w, lè w konsome anana a, li vin ba ou yon pwolongasyon batiman e nan zafè fè sèks. Sa vle di ou menm ki se fi, ki se yon gason tou, pafwa ou konn nan relasyon seksyèl ansanm avèk yon fi, epi li pa wè kilè pou desann sou li. E kòm kounye a, pa gen moute sou vant ankò, men li pa wè kilè pou eskize w dèyè l la, oubyen m pa wè kèlkonk. E gen mesye yo tou ki konn nan relasyon seksyèl avèk yon fi, ki konn pa mande pou yo tounen ankò, paske yo pa jwenn anyen ki enterese yo. Men, mesye dam, gen de bagay ki konn koz e lè w nan relasyon sa a, ki konn fè moun nan pa enterese retounen ankò, fè l avè w ankò. E w ap li sa w wè ki parèt sou ekran an la. Men ki sa l di? Li di, Porque algunos alimentos son capaces de modificar el sabor de los fluidos genitales, tanto de hombre como de mujeres, para bien y para mal. Por ejemplo, el consumo de café y el cigarrillo de horas previa a la actividad sexual los hacen más amargos. Sa vle di la, sa m konprann de sa l di a, li di poukisa gen kèk alimento, gen kèk aliman ki konn modifye gou, konprann, gou jenital, gou jenital tankou fanm oubyen gason, ke se byen, ke se mal, ki fè yon modifikasyon nan pati rankont seksyèl sa a. Li di konsa, pa egzanp, el consumo de café y el cigarrillo en horas previa la actividad sexual los hacen más amargo. Sa vle di kafe ansanm avèk sigarèt anpil fwa fè bate. Anpil fwa, bagay sa yo fè, lè moun sa yo, lè de rankont sa yo fèt, moun nan pa santi ke l gen yon moun, li pa santi yon sansasyon nan relasyon an. Li pa santi ke l ta tounen ankò. Konprann? Sa vle di, bagay la pa dous ditou. Men, jodi a, nou vin di w, si sa konn rive w, yon nèg kouche avè w, li pa tounen ankò, pandansetan li pa t gen, nou pa t gen kondisyon se te pou yon sèl fwa, nou te gen kondisyon ke pou nou ansanm bay, sa vle di sa konn rive, se nan bagay, nan vajen w sa ye, e ke li pa jwenn yon bagay ki pou enterese l rete. Men, jodi a, fwi sa a ki rele anana a, espesyalis yo dekouvri ke anana se yonn nan fwi ki ka fè Lè ou rankontre, kit ou fi, kit ou se gason, lè nou fè rankont sa a, moun sa a, monchè, li anvi fè l plizyè fwa avè w. Ou konprann? Li anvi fè l plizyè fwa avè w. E se la l ta rete. Paske li di konsa ke e konsome yon tas anana avan ou antre nan relasyon seksyèl chak jou. W ap wè nan screenshot, nan foto a, anba w ap wè li di konsa ke esta fruta en su dieta cotidiana. Sa vle di chak jou ou sipoze bwè yon tas ji anana oubyen manje yon tas anana avan ou antre nan relasyon seksyèl. Sa vle di si w ap fè l chak jou, manje l chak jou. Si w pa p fè l chak jou tou, avan w antre, ou manje l, ou pa konprann. Li di w konsa ke li pèmèt ke w gen yon sansasyon aktive. Ou konprann? E nou eseye fè l. Epi, tanpri silvouplè, kite repons pou mwen nan espas kòmantè a, kòm mwen di nou sa plizyè fwa deja. Kite repons pou mwen. E si nou ta vle m fè yon rechèch pou nou, nou kapab di l tou. Ok? Antre, ou p ap janm antre nan fè sèks ankò san w pa bwè ji anana sa a. Ou konprann? Li di konsa ke lo que hace que la sensación a la hora del sexo oral sea mucho más intensa. Sa vle di, waw! Sa vle di, san n pa di plis, se waw! Nou pa vle videyo a twò long. Nou p ap oblije ka di tout bagay. Paske si pou n ta pale de efè anana sa a, bon, jounen an p ap ka, jounen an p ap sifi pou nou fin pale w de efè anana sa a. Paske anana gen anpil travay ke l fè nan kò imen an. Anpil travay ke l fè nan kò imen an. Men nou menm, nou vin pale w egzakteman de relasyon seksyèl jodi a. Paske anpil fwa, nèg la konn vini, li wè w ap mache men gwosè mouda w, konprann, men gwosè mouda w, ou anfòm, ou anfòm, ni de do, ni de fas. Men podyab, bout anba w pa anfòm. Li annik flank, li annik pase la, li panse konprann li pral byen pase avè w, li vini, li mande w yon plimen, ou ba li l. Ou ba li l, epi nèg la vini, li panse konprann li pral vin byen pase. Konprann? Ou menm tou podyab. Ou pa rann kont de pwoblèm ou genyen. Ou pa konprann? Ou pa rann kont de pwoblèm ou genyen. Ou ka met nan tèt ou ke ou pral tann nèg sa vini paske ou pral fè yon bon plimen. Konprann? Epi nèg la vini. L al pale w mal. L al pale w mal. Paske se pa konsa jan l te wè w la, sa vle di se po w ki te bèl, se po w ki te sanble yon bagay ki dous e pèzib. Poutan, bout anba w, se kòmsi li si, se yon asid sitwon ke li ye. Konprann, li p ap tounen ankò. Li p ap tounen ankò. Men, tanpri sè m, se pa vi w m bezwen paske mwen mete foto yo. Mete foto yo. Tanpri, lè on nèg mande w yon plimen ankò, avan w al plimen avè l, fè ti ji anana sa a. Si w vle, mete sik ladan l. E pa sik non, si w vle, mete yon ti siwo myèl ladan l. Si w pa vle tou, bwè l konsa. Paske anana a li menm, se yon, li gen sik natirèl ladan l, li pa tèlman nesesè pou w ap mete bagay dous ladan l. E sitou, se yon remèd natirèl ke l ye. Fè li, Epi w a ban m nouvèl nan espas kòmantè a. Kounye a bout anba ou pral yon ti bout, yon ti boul sik. Ou konprann? Yon ti boul sik. Ou mèt pa konn bwase, ou mèt pa konn karese, men ti bout anba a. Ayayay, lè nèg sa sonje ti bout anba sa a, l ap tounen ankò. L ap tounen ankò e m garanti w l ap foure men nan pòch. Ok, kounye a nou pral pase nan espas preparasyon an. Bon, kounye a nou pral pase nan pwosesis e preparasyon an. Men ni, sa se anana sa. Ou wè jan l bèl? Sa vle di, mitan de yon anana konsa, li genyen ladan li 89 pousan dlo, epi tout rès la, se sik natirèl. Jan m t ap eksplike nou deja, anana bon pou tout sa nou wè m di nou yo, li bon pou li. Men espesyalman nou fè l jodi a, se pou moun k ap antre nan jan de relasyon sa yo. Sa vle di, madanm ou pral di ke li santi yon lòt bagay. Mari w pral di ke li resanti yon lòt bagay. Konprann? Sa vle di nan sans sa a, nou vin montre w resèt la. Ou p ap peye yon goud pou sa, zanmi m yo. Nou abòne avèk chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè pou nou di kisa pou m chèche pou nou, pou m pote pou nou semèn k ap antre. Epi, lòt semèn, mwen menm, mwen genyen pou m vin pale nou de papay, e ki benefis li menm papay la li genyen ladan l, e kijan ou kapab prepare ji papay lan pou l pa amè, li kapab dire 2 zèdtan, 3 zèdtan, jiska 4 èdtan ke l pa amè. Paske m gen yon neve mwen ki te mande m, matant, poukisa ji papay toujou amè? Mwen te di l m ap fè rechèch lan. Mwen fè li e m ap vini m ap pataje l ansanm avèk nou. Ret branche, ann pase nan preparasyon an. Ok, mwen te genyen anana mwen ki te gentan byen lave. Kounye a mwen pral kale anana a. Men mwen p ap pran tout. Mwen p ap pran tout. Ou pa bezwen pè kale anana. Se pa chè a w ap retire, se sa ki pa bon yo. E nou p ap di anana e po a pa bon non. N ap vini avèk lòt resèt sou po anana pou ou. Paske po anana li gen travay pa l li fè tou. M ap tou bay, kòmanse bay kèk ti sekrè de li. Ou menm ki fè tansyon, ou menm ki bezwen fè dayèt, anana li menm, po anana ou kapab bouyi l. Kapab bouyi l, mete yon ti sik ladan l, oubyen yon ti, bon, li toujou pi bon si ou ta mete yon ti siwo myèl, epi pou w bwè li. L ap ede w anpil. Se konsa nou menm nou kale anana. Nou pa, lè n ap achte l, nou pa kite yo tire tèt la. Yon fason pou nou ka kenbe l, pou men nou pa tèlman penetre ladan. Te manke kale byen. Kounye a, nou pral pase. Nou konsève rès la la. Paske gen lòt travay li pral fè ankò. W ap koupe li konsa. Lè ou fin koupe l konsa, pou ji ou ka byen fen, Byen blende. Ou koupe l konsa ankò. Ok? Koupe l konsa. Ok, kounye a, n ap mete l nan blendè a. Blendè a te tou pre m la, men blendè a. N ap mete l ladan l. Pa bliye tout sa n ap fè, fòk nou lave yo byen lave. E kote n ap mete yo a, fòk nou byen netwaye kote an, jis pou l pa pran mikwòb. Ok? Kounye a, n ap mete ladan li, kòm nou te gentan di ou, yon bò anana konsa li genyen ladan l 89 pousan dlo, rès yo se sik natirèl la, rès chè a. Ebyen kounye a la, n ap mete yon ti kras dlo ladan l, jis pou l ka byen blende nòmal. Nou fin mete dlo a kounye a, nou pral blende li nòmalman. Te gen yon ti kal ki te tonbe atè a. Nan bagay la. Anana deja dous pou kont li. M pa konseye nou pou nou mete sik. M pa konseye nou mete sik non. Si ou vle, lè w ap fè l, paske gen anana ki pa tèlman dous, ou ka mete yon ti kal siwo myèl. Men sik la, mwen pa ladan l. Si ou vle sik ou menm, ou renmen sik, mete sik. Men, pa di se Celine ki te konseye w, mete sik. Ok? Kounye a, men kijan ji anana m nan li menm, li soti. Blendè sa, m te ka tou vide l konsa wi, ladan l, men m ap pase l pa anlè pito. Men kijan ji anana a li menm, li soti. Wè li? Men kijan li soti. Kidonk, ou kapab bwè yon tas konsa chak avan ou antre nan relasyon seksyèl. K ap rann ba, hey, m pa ka pale, m pa ka fin di bagay sa. Sèlman ou menm fè l, epi kounye a, w a di m nan espas kòmantè a, kòman w santi bagay la, lè w ladan l kounye a avèk madanm ou, oubyen avèk mari w. Paske ap gen yon lòt sansasyon nan kay la. Ap gen yon lòt sansasyon nan, hey! Antouka, babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Li bon. Si ou vle mete ti siwo myèl, men mwen menm m ka bwè l konsa, mwen bwè li konsa, ok? Bye.